Mesye k rele Beethoven nan, a ti bobo k met kenpès sou manto al chache kòb la. Polisye k rele Sekrè pou lepèp la, li gon kòb kidnapin ki mal pase avè l a kenpès. Ki leve goumen an? Renald Courtois, pitit André Michel, e li k te tiye polisye swat. E li k te tiye polisye swat la Kanapevè. André Michel lage l nan prizon. Jovenel annik mouri. Fò nou bay pèp la verite kòman goumen yo te deklanche. Men nou rete la n ap plede bay manti. M repete l ankò, ni Johnny Ferdinand ni Guerrier Dieuseul. E m konnen y ap koupe sa voye ba nou. Viv ansanm pa gen okenn pwoblèm avèk nou. Men, fè bagay yo byen. Fè bagay yo byen. Fè bagay yo avèk ekite, san paspouki. Lè moun Solino a rele l vin ap bay manti. E pou nou di kòman goumen sa a demare? Kòman l kòmanse? E polisye k rele sekrè pou lanfè a. Kounye a, men poze moun Solino kesyon. Kot Beethoven? Moun Solino, kot Beethoven? Kote, kote, e, kot Ti Bobo? Jodi a kiyès ki nan kouri? Pèp Solino. E sa k fè Viv Ansanm pare pou l fè lapè avèk pèp Solino. Viv Ansanm pare, Viv Ansanm prè pou l chita avèk pèp Solino. Men pandan Viv Ansanm pare pou l fè lapè avèk an pèp Solino a, pa panse Viv Ansanm pral vin chita avèk polisye vòlè, polisye kidnapè yo tou non. Bon e nou k met Solino nan goumen an? Bon e nou k met Solino nan goumen an? Ou konn sa k fè m mal? On polisye tankou Fòs, on polisye tankou Alpha 3. Alpha 3 se polisye ou wè yo te pibliye, yo te di k t ap voye yon voice ba yon moun, voice la e ban mwen l t ap vini an. On polisye tankou Alpha 3, tankou Fòs, ki te konn ap plenyen, e sa k fè m mal wi, lè yo konn ap plenyen pou polisye k nan kidnaping la ki m pès avè m. Jwè yo konn sa k fè nou mal menn. On pakèt polisye nan kidnaping avèk Kempès menn. E bagay sa yo bagay frajil nou pa ka pale yo nenpòt jan, fò n pran prekosyon pou nou pa mouri. Jodi a pou fòs pa gen kouraj pou te frennen sa k t ap rive la. Jodi a pou fòs pa gen kouraj, li menm avèk tout ni fòs, ni fòs, ni Alpha 3, pou m site non nou 2 a, paske nou 2 a nou konn vin kote m, nou konn vin pran zam pou n al goumen kont Kempès nan men m. Nou 2 a konn vin pran zam nan men m pou m ba nou zam pou n al goumen kont Kempès. An, nou pa t konnen tout lè m ap goumen ak Kempès, polisye Solino konn vin bay Kempès ranfò pou l vin goumen avè m? Nou pa t konn sa? Polisye Solino konn met inifòm sou yo, yo vin goumen avè m pou fòs. Jodi a la, e yo vin goumen avè m pou Kempès. Kounye a fòs Alpha 3 moun ap plen sa avè m. Nou konnen trè byen goumen Kempès avèk polisye Solino, avè nou nan Solino, se yon kòb kidnaping ki mal pase. M poko nan goumen pa m lan avè nou. Goumen pa m nan e goumen, e goumen pandan m ap fè goumen peye epi nou trayi m. Jodi a fò nou bay moun verite. E jounalis Radyo Karayib pa janm fè travay sa yo. Jounalis Karayib pa janm pèdi tan pou y ap poze mòd kesyon sa yo. E pwoblèm sa yo viv ansanm gen avè nou. An, Alfredo Antoine vin nan radyo, l ap ranse. Nou pa gen kouraj pou nou pale. Bon mwen menm mwen di m p ap site non jounalis la. Paske jounalis la e frè m. Jounalis la se frè m. Si l pa vin kote m, kote m menm rele epi fè m pale avèk Alfredo Antoine. Men m toujou di nèg sa m pa nèg ki sou moun, m pa nèg ki janm gen foli gen kontak. Moun k ap di m bay zam yo, vin pran yo. Men pwoblèm mwen avè w. Pou m deside bay zam wi, moun ki di m bay zam yo, vin pran yo pou leta non. Ou pa konn adrès la, annik desann tou dwat Dèlma, lè w rive, ou konprann mwen aprè Dèlma 6, antre vin pran yo non. Ou pa bezwen yo vre. Bann lach. Jodi a fò peyi a konn verite wi menn. Jodi a nou pa ka kache verite. Tout vagabon, tout vagabon ki bezwen vin pran pòz moun debyen yo, kòmsi tout moun nèt e sou do viv ansanm, e sou do bandi. Mesye Kris, mò sot lan son mesaj, mò sot lan son mesaj bay tout moun. E ke mwen menm m tou lanse mesaj la bay tout moun tou ki anba Dèlma. Si nou santi nou ka peye lekòl pitit nou, si nou santi nou ka manje, si nou santi nou ka fè komès, nou mèt ret chita lakay nou. Si nou santi n ap viv byen. Men, depi nou konnen nou pa ka manje, nou pa ka voye pitit nou lekòl, nou nan mizè, leve pran lari a. Leve pran lari a. Paske yon peyi pa ka ret konsa. Yon gwoup moun pa ka manje, moun pa ka al lekòl, ou konprann mwen, ti jenn fanm, ti jenn gason pa ka jwenn travay. Epi, nèg kounye a ap vin, yon ekip vagabon ap vin bay moun manti, ou konprann mwen, tankou se nèg a zam e bandi k kraze peyi an. E bandi k kraze peyi an. Kounye a, Alfredo Antoine nan figi moun. An, si Profane Victor pa t bay Odma zam, a zam sa yo pou Odma te vin gen tout zam sofistike sa yo w ap pale a, kot Odma te konn nan manyen zam? Si Youri Latortue pa t ame Latibonit, Raboto, tout kote, met zam nan men ti jenn gason, èske t ap gen tout zam sa yo? Nou pran yon peyi nou kraze l. E pi gwo pwoblèm nou kòm Ayisyen, lè n kraze yon peyi, lè n fè yon erè, nou pa chwazi mete erè, nou pa chwazi konsyan ke n fè erè non. Nou pran erè, nou pran erè nou an n ap mete l sou do lòt moun. Garry Conille sot kote l sòti, li vini nan figi moun la. Garry Conille sòti sot kote l sòti wi. Sanwont lan te di, sanwont lan te di li menm, li sèmante, e sanwont lan te di li menm, li sèmante, li pa gen dwa janm tounen nan politik Ayiti. Epi, men l vin nan figi moun la. Bagay fowòm sitwayen sa ou wè l al òganize la, se menm bagay sa Laurent Lamothe te konn fè, bagay gouvènman lakay la. Yon bagay pou ki blanchi lajan wi. Yon bagay k ap fèt pou blanchi lajan wi. E Garry Conille di yon bagay la pèp la. Si te gen peyi e peyi te gen moun ladan l. Garry Conille te sipoze pèdi djòb li pou yon premye minis rete l di kiyès ki premye minis Garry Conille, kiyès ki chèf CSPN nan Garry Conille, ki moun ki minis enteryè Garry Conille, nan men ki moun lajan enfòmasyon leta ye, sèvis dentèlijans, nan men ki moun kòb sa ye, nan men Garry Conille. Kounye a, pou Garry Conille rete l di lapolis ap planifye yon operasyon, avan menm ke lapolis planifye operasyon an, e ke bandi gentan konn sa. Nan peyi serye, pa pou Garry Conille pa bay tout moun ki bò kote l k ap bay bandi enfòmasyon. An nan peyi serye nou pa dwe arete Garry Conille. Kounye a, Guerrier Dieuseul, Johnny Ferdinand, lè maten, lè n ap fè miz an kontèks yo, lè n rive nan ti pati sa, ouvè zye pèp la, e pwoblèm sa w viv ansanm gen avè nou. Ouvè zye pèp la. Ouvè zye pèp la. Epi n ap wè èske Viv Ansanm gon pwoblèm avèk Radyo Karayib. Viv Ansanm pa gon mèrd pwoblèm avèk Radyo Karayib. Pwoblèm Viv Ansanm avèk Radyo Karayib, li pa yon pwoblèm pèsonèl. Li pa yon pwoblèm pèsonèl. Pwoblèm Viv Ansanm gen avèk Radyo Karayib, li pa fè bagay yo byen. Sa la, e Radyo Karayib ki te dwe ap kale je pèp la. Fòse Garry Conille bay. Fòse Garry Conille bay moun ki ap bay bandi yo enfòmasyon. Paske Garry Conille gen kòb nan men l pou sa. Garry Conille gen kòb nan men l pou sa. Garry Conille gen kòb nan men l pou sa. Garry Conille gen kòb nan men l pou l konnen kiyès ki nan gang a Barbecue, kiyès ki nan gang a Krisla, kiyès ki nan gang a Izo. Kounye a, lè w jounalis, ou annik pase sou bagay la, ou pa ret sou li, ou vin fè w konplis. Epi, lè w rive nan dosye gang yo, ou pran san w pou detaye l. Ebyen men pwoblèm men pwoblèm yo gen avè w la, avè nou an wi. Li pa lòt pwoblèm. Li yon pwoblèm pèsonèl. Nou pa detaye l. Tankou Johnny Ferdinand avèk Guerrier Dieuseul te sipoze di pèp la, Garry Conille pran nou pou enbesil. Paske Garry Conille di lapolis ap planifye yon operasyon avan menm ke operasyon an lanse, bandi yo, gang yo gentan konnen operasyon an. Sa vle di kisa? Sa vle di se nan anviwònman lapolis, anviwònman gouvènman k ap planifye operasyon e ke moun k ap travay ak gang yo ye. Epi w pa pran, ou pa mare moun sa prezante bay pèp la. Ou pa mare moun sa prezante bay pèp la. Ou pa mare l prezante bay pèp la. Ebyen kounya lè konsa nou fè nou konplis. Lè nou pran vakabon tankou Don Kato, lè nou pran vakabon tankou Youri Latortue nan figi moun, nou konplis. Lè nou pran vakabon tankou nonm maten an Alfredo Antoine, nou konplis. Paske yon nèg ki premye minis, li pa ka kanpe, li di yon bagay konsa. Yon nèg ki premye minis, li di yon bagay konsa nan figi moun, epi nou menm nou pa janm di l anyen. Nou pa detaye l pou ede pèp la konprann. Tandiske lè se dosye bandi, nou detaye l pou ede pèp la konprann. Sa montre klè se ti avantaj pèsonèl n ap defann. Mwen menm mwen di sa ankò, m panse n ap koupe l voye bay ni Johnny Ferdinand, ni Guerrier Dieuseul. Nan non Viv Ansanm, mwen vle nou konnen Viv Ansanm pa gen pwoblèm pèsonèl avèk nou. Men fè travay nou avèk ekite. Fè travay nou san paspouki. Kòmsi vakabon tankou Alfredo Antoine rete la. M ap di Alfredo Antoine yon bagay. M ap kite w fin sal kò w. M ap kite w fin sal kò w avan m manyen dosye w. Alfredo Antoine, m ap kite w fin sal kò w avan m manyen dosye w. Paske mache vòlè, mache vòlè tè moun, n ap vòlè kay moun, n ap vyole pitit moun. Nou nan, nou pedofil. Nou nan pedofil. Nou nan trafik tout kalite. Epi nou bezwen pran pòz klin nou. Men pou nou pran pòz klin nou e sou nèg a zam. Sonje, se pa tout gang a sapat yo k mouri deja. Pa egzanp, Christ gen zam nan men l depi 1998. Sonje tout gang ak sapat ki t ap travay pou nou yo, e pa tout ki mouri. Odma mouri, men chaje lòt ki vivan. Odma mouri, men chaje lòt ki vivan. Ok Sa li menm e li menm mwen vle pèp ayisyen konprann paske tout vagabon e nèg a zam yo leve pye nou leve pye nou sispann fè vye bagay nan peyi a sispann kidnape moun nan peyi a nèg a zam sispann fè move zak nan peyi a paske tout vagabon sal e sou do nou mesye mwen menm mwen di nou sa deja fòn na mè wont wi. Pase ou wè tout vagabon, tout chen sal e sou do nèg a zam, tout moun ki, mesye depi yon nèg nan peyi a bezwen fè moun pranl pou moun serye, depi yon nèg nan peyi a bezwen djòb la, tout nèg nan peyi a kap vin mande ki bezwen djòb, tout se sou do nèg a zam. Kounye a e pou nèg a zam yo nou menm fò nou mè wont. Nèg a zam yo kite vòlè, kite kidnapè pou nou ka kontrekare vòlè sa yo. Se yon bagay konsa l dwe ye. Lè a met pi sal pase nou wi. Lè a met pi sal epi ou wè komsi bagay. Kounye a Alfredo Antoine, Alfredo Antoine gentan bon moun, Alfredo Antoine gentan ap trete gang. Oh, depi kilè gang te konn sou moun konsa? Sa ye Alfredo Antoine? Vòlè tè sa ye. Moun kap vin ranse sispann boule kay moun. Fè makak, kanpe dèyè barikad, pran polisye vòlè, polisye kidnapè, sitire yo bò kote nou. Lè woulo ap monte vin ranse. Kaka nap ekri la. Kaka n vin ap ekri anba live la la. E sak fè la Babekyou vòlè gad figi w Babekyou figi gradoub Babekyou sesi. Sa pral anpeche nou pran bwa. Bon, chak lè nou ekri kaka sa yo, sòti m sot nan live yo, m chimè m fè pou m fè ba nou bwa. Chak lè m vin ekri malpwòpte anba live yo. Ou konprann mwen? Mwen menm m ap pale, m renmen aksyon m ap fè. Wè pandan m anba live la la, m pral fè yon leve la, m pral fè pase m pral fè yon pase men sou nou. Kaka n ap ekri yo ka fè m pè. Paske yon peyi pa ka ret konsa. Bonsoir madame, Wap yon bon ti anmè. Eskize, se pa Madam nan mèt pale. Nou eskize, wi, eskize. Bòn chans madam, ann ale mesye. Pa gen pwoblèm. Sou moun yo pat voye rele w la tou non sou moun. Li pa di anyen. Kado. Ou vle ale? Ok, la. Men Christian voye de desann sou moun nan wi. Ou men sa w map di w men menm ki fè moun pa pre menm. Gen yon bagay Chris ou pa konprann. Fò w swiv tout ti jès. Ou wè jan lap di oh epa nou m ta prale non voye m ale mwen tanpri. Ou konprann? Fò w di l pou l kite sou moun tou. Mande pran pran nenpòt moun. Antouka men ok ou gen yon moun bay moun wap poze kesyon an Chris. Bonsoir. Chris ou te pran l ale. Bonsoir. Salut, kòman w ye la? Chris, kòman w ye la? M anfòm wi man. Salut. Bagay poze. Poze nou wi. Mwen M wè jounalis yo sòti pou yo fè djòl Babekyou long. Y ap pale. E sa, e djòl yo pale. Bon e yo k ap kraze peyi a menm. Kite yo kraze peyi a. E yo gen pouvwa pou yo kraze peyi a tandiske tout fado a yo lage l sou nèg a zam. Men yo pa men yo pa konprann tou se yo menm ki fè nèg a zam vin pi sadik, vin pi mechan. E mwen menm tankou mwen menm, tankou mwen menm fòs Ayiti mwen men sa m di. M pa gen pwoblèm a okenn jounalis. Men jounalis yo nèg yo pa fè bagay yo avèk nèg yo fè bagay yo avèk fòs kote. Nèg yo pa janm eksplike pèp la verite. Pwoblèm ki genyen an frèm, jounalis dilatwa kap fè pil dilatwa sa yo brother, yo plis fokis se nèg a zam ki pi ki met peyi a nan eta sa li la, jèn nan geto ki kenbe zam ki met peyi a nan eta sa, men yo pap janm patwon yo genyen ki gangle peyi a, yo pa janm pale mal de patwon yo. Non enben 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 e sa yo map di la tande e sa yo map di nèg karayib yo map di yo mwen di yo m pa gen pwoblèm la avèk yo e de sa map pale avèk yo Men sa m eksplike yo. Mwen eksplike nèg la m pa gen pwoblèm avè w e ke ou mande pou tiye Krisla. M pa gen pwoblèm avè yon jounalis k ap mande touye Barbecue. M pa gen pwoblèm avè yon jounalis k ap di bay Ti Lapli Izo bwa kale. M pa gen pwoblèm avè yon jounalis ki di fòk yo touye tout gang nan Viv Ansanm. M pa gen pwoblèm a sa. Men, fò m wè menm jounalis sa, fò m wè menm jounalis sa ap rale istwa André Michel. Fò m wè menm jounalis sa ap rakonte pèp la kòman André Michel mennen peyi a la. Ok, tandike André Michel bon zanmi Johnny Ferdinand, ekip li, kolòn li. Ou pran tout chay, ou lage sou do lanmò 100 jou. Tankou, nou pran tout chay, nou lage sou do Jeff, nou pran tout chay, nou lage sou do Vitelhomme. Bon, mwen menm nèg sa yo m te konn goumen kont yo. M te konn goumen kont Vitelhomme, m te konn goumen kont Izo, tande, m te konn goumen kont Jeff. Èske w ka raple m non? Talè, talè, talè. E André Michel, li te konn ap sipòte nèg sa yo. E André Michel ki te konn ap di ti mesye, fòse ti mesye yo fè kidnaping pou yo ka moutre Jovenel Moïse pa bon. André Michel ki t ap ede ti mesye yo destabilize peyi an. Jodi a, si André Michel bon zanmi w, ou pa vle pale l mal, Johnny Ferdinand, kòm ou pa, pou w ta pale André Michel mal, pou w pale Vitelhomme mal, fò w ta tou pran André Michel. Bon, ou reziye w bay Vitelhomme vag. Paske tou lè 2 met tèt yo ansanm, yo kraze l. André Michel met tèt li avèk Vitelhomme yo fè Fantom 509 pou te fè tout dezòd nou wè ki gen nan peyi an. Kounye a gen kouraj pou di pèp la sa. E pèp la li menm ap tande nou, pèp la kwè nan nou, pèp la fè nou konfyans. Pou n al moutre pèp la se Vitelòm sèlman ki merite mouri, ou mechan lè w fè l, fò yo mande pou jije. E pa yon pwoblèm pèsonèl li, yo mèt pale Fòs Ayiti. Enpòtan. Èske w ka raple m non ansyen depite sa, ansyen depite Kafou a? Chris ka plis konnen yo ke mwen. Mande Chris. Chris plis konnen yo ke mwen. Misye ret nan cha, misye ret nan Chanel. Chris, raple pou zanmi an non ansyen depite Kafou a, mwen m pa konnen yo. Depite sa ki te ret nan Christophe Chanel la. M pa konn non, m konn kèlke non, m pa sonje non. Kiyès ki an rele? Gen Eli Blaise. E pa Eli Blaise, misye rete preske anfas mache Kafou. Nan Christophe Chanel. E pase m pase Kafou frè m. Way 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 way. Wi e konsa e konsa e babe lè w byen gade papa nèg yo ap voye ekip dilatwa bòdè menn jan pou nèg yo jan pou nèg yo ta poze koupab yo kesyon an nèg yo ap bwose kesyon yo jis pou koupab yo pa vin a pou koupab yo ka pa al ramonte nan repons y ap bay yo. Paske nèg yo gen de seri de bagay, de plan y ap moute la frè m. Nèg yo moute jounalis yo menm, e yo menm ki fòmile kesyon bay jounalis la pou jounalis poze yo wi frè m. Èske e Bovil w ap di a? Bovil. Bovil, ok, Bovil. Bovil, bon, ou wè pandan y ap pale, ou wè pandan y ap pale de nèg ki gangle Kafou zanmi m, Bovil se youn ladan brother. Ou gen agiman, sa l fè la pou ou? Oh, m gen agiman. Bon, mwen menm, alepòk m ap jwe foutbòl, m al jwe foutbòl anba kay mè a, bò lopital la, kay mè a. Mwen menm, mwen wè Bovil menm vin mande nou èske nou p ap pran zam pandan nou sou teren. A monchè, se manti w ap bay monchè. Kòman nèg ap vin mande w kòman w p ap pran zam? Oh, m gen agiman wi, Chris. Ah, bon, m pa la, m pa, Chris, Chris, kounye a, Chris, Chris, kounye a li di w li gen agiman. Fò w mande, fò w ka mande l agiman, men w pa ka di l e manti l ap bay. Oh, oh. Bon, li gen agiman, Chris. Ah, men si w gen agiman, pale pou tout moun tande, bon, li gen 1300 moun la, pale pou yo tande. Ok, m pral ba ou byen. Lè sa misye t ap fè yon pwogram, misye t ap fè yon pwogram. Lè pwogram misye t ap vin fè nan chanèl la, Pwogram kòmanse òganize, men gen yon lòt gwoup nèg ki te sòti Maryani, lè sa alepòk Babout Maryani, ki te sòti ki pou te mete blòk li a cho. Lè sa li di konsa, a nou menm ti jèn nan kòm se la nou toujou ye, se nou menm ki pou sipòte zòn nan, èske nou menm nou p ap kanpe alarelèv kont klan Babout la ki sòti Ti Sous la? Ok. Monchè mwen menm banm yon bagay. Mwen menm banm di yon bagay mwen menm. M pap janm di manti pou nèg isi. Ou konprann? M pap janm di manti pou nèg isi. Nèg isi frajil twòp. Brother, ou mèt kwè nèg ap pran pòz serye, brother, pa gen nèg ki serye vre menn. Ou mèt kwè nèg la serye, pa gen nèg ki serye. Mwen menm sa w wè m ap di w la, mwen menm a tout sanfwa m, mwen menm pa gen sòti la rive la mwen menm. Sa w wè m ap di w la, m di w li a tout sanfwa m. Sa se pa bagay y ap di m, se pa bagay yo vin di m. Sa se bagay zye m, zòrèy mwen, zòrèy m ap tande, zye m ap gade. Dani, bonswa, kòman w ye Dani? Dani, bonswa.